guys, m resevwa 2 ti bebe sa yo la, m resevwa timoun sa yo la. Donk m ka di nou men m ap fè konesans avè yo la. Jan nou ka wè a, bon ti bagay, bèl ti bagay. Ok, e nan bwat, fèk ap dekachte. Ok, tou nouvo, tou dous. Yes, bèl bagay. Ou ka wè, ou ka wè jan m ap montre w la. Bèl bagay. Bèl bagay. Madan marye cheri. Mèsi cheri, m resevwa yo. And m vrèman renmen yo, jan w te di m nan, I really like them. So m pa ka tann pou ou mete, pou m mete, and then pou nou mache ansanm. Yo pral di m ap fè djòlè, but tout se love, ok? Tout se love. So kounya nou pral fè lanmou nan sandal. Nan sandal. An Versace. Ok. So guys, m renmen nou anpil. M poko konnen kisa m pral fè avèk sandal sa yo. Èske se nan yon videyo m ap mete yo? Non, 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 non. Ayiti ti bagay pou n mete lè n anndan kay, lè n p ap sòti. Ou konprann? Jan m te di dènyèman, ti bagay pou n drive wi. So, Cheri, get ready, m ap pase chache w, ok?